C'est un événement tragique. Li raple nou la nature fragile de la terre. Zanmi, frè, sè, mèdam, mesye, ami dèzon, radyo natif natal, moun Lakil k ap tande m, moun Okap k ap tande m, zanmi k ap tande m atravè rezo sosyo, sila ki Brezil, sila ki Etazini, sila ki Lafrans, sila ki Meksik, kèlkeswa kote w ye, Ayiti, kèlkeswa kote w ye, la terre est fragile. Tout moun k ap fè enteresant, la terre est fragile. Jèn gason, jèn fi k ap kale kò yo, yo jwenn levanjil, yo pa vle aksepte. M kontan pou m di w, la terre est fragile. La terre est fragile. Latè tèlman frajil, gon jèn gason m konnen, li sot lakay li, li sou moto, li pa vòlè, li pa nan gang, pandan l sou moto l, li pral travay, bandi parèt, yo ba l 4 katouch nan tèt. Li pa rantre lakay li. Latè frajil. E pandan evènman sa a, amen, amen, li raple nou anpil bagay. E se la rezon pou lakèl moun k ap eksplike nou evènman li pwopoze nou pou nou kapab dekouvri de kliche eksepsyonèl pri pa de diferan satelit e ki temwaye de la vyolans de lenpak di tsunami ki a ravaje byen dè tèritwa. Swiv, swiv. Une mer agitée, lanmè a ajite. Sa fè 1. Beaucoup de curieux et de visiteurs regardent. Swiv byen avè m. Lanmè a ajite, se pa de moun ki kanpe k ap gade lanmè a k ap sekwe. Lanmè a ajite, se pa de kirye, se menm jan la. Se pa de moun ki sou lakou a, se pa de moun k ap tande levanjil la. M ap gade avèk atansyon kòman moun yo ap tande levanjil k ap preche aswè a. Se konsa moun yo kanpe devan lanmè a ki ajite pou yo wè sa k pral pase. Beaucoup de curieux et de visiteurs regardent. Ayayay! L'événement commence et les surprend. Ay, li pral siprann yo, paske yo konprann lanmè a ap ajite sèlman, pa gen anyen k pral pase yo. Ils n'ont pas le choix, sauve qui peut. Gen sa k te a pitit yo, lè bagay la mare, yo oblije kouri kite pitit yo. Gen sa k te a madanm yo, lè bagay la mare, yo oblije kouri kite madanm yo, paske sauve qui peut, lanmè a rapwoche. Moun ap kouri, frè e sè byeneme, paske yo wè lanmò ap apwoche. Qui peut épargner? Dieu seul sait. Evènman sa se pa de moun ki mouri ladan l pandan y ap kouri. Gade lanmè a ajite, lanmè a sot nan plas li, li pote anpil jèn gason ale, li pote anpil jèn fi ale, li pote anpil mesye, madanm ale. Se pa de entèlektyèl ki pèdi lavi yo, se pa de nèg ki gen lajan ki pèdi lavi yo, frè e sè byeneme. Medam, mesye, aswè a, m kontan pou m di w latè è frajil. M kontan vin di w, men sa Jezi voye m vin di w. Li di w lè w wè lapès, lè w wè famin, lè w wè grangou, lè w wè pandemi, lè w wè tranbleman de tè, sispann mennen vi w jan w vle, w ava konnen ke Jezi nan wout. Preche avè m, di moun kote w la, Jezi nan wout. Woy, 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 pi fò, Jezi nan wout. Tout bagay sa yo ap pase la kounye a. E gon bagay, frè e sè byeneme, pou n konprann. Latè tèlman frajil, se kòmsi lèzòm pa konprann. Tande, gen moun ki vin la, ce sont des curieux curieux. Bon manje l. Gen moun ki vin la chak swa, ce sont des spectateurs, des spectatrices. Yo vin tande predikatè a, se vre. Yo vin gade misyonè yo. Gen moun ki vin fè zen. Gen moun ki vin gade pale sou lakou a. Levanjil pa enterese yo. Y ap vire do yo y ale. Men gen des hommes, des femmes ki trè entelijan. E m deklare aswè a, tout moun Satan deklare pèdi, Jezi deklare yo sove. Paske levanjil sa k ap preche a, se yon levanjil sali. Tande, Jezi nan wout, pwofesi ap akonpli. Men kòman lèzòm ap viv nan dènye tan. Kondisyon moral a la fen dè tan. Ayayay. E pa de koze non. Nan fen tan. Dan Lik 17 vèsè 28. Ay, m pral preche la wi, m pral preche la. Lik 17 vèsè 28. Nan fen tan, men sa k ap pase. Mezanmi, frè m, sè m, Jezi pa lwen tounen vre nan. Tande, gen moun ki pa konprann sa. E je vais aller plus loin. Gen moun ki anndan legliz, ki batize byen lontan, yo pa kwè Jezi nan wout. Gen nèg ki pastè, gen nèg ki prezidan misyon, yo pa kwè si Jezi nan wout. Gen nèg k ap preche, gen nèg k ap bay etid, yo pa kwè si Jezi nan wout. Y ap travay, y ap gade machin, y ap gade de lajan, yo pa menm vle levanjil preche. Gen moun ki batize byen lontan, yo pa kwè si Jezi nan wout. Sa m pral di w, louvri zòrèy w ki tande l. Gen nèg ki kay dyab ki kwè Jezi ap retounen, yon moun ki anndan legliz byen lontan li pa kwè Jezi ap retounen. Ban m gade men moun ki kwè Jezi nan wout. Wi, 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 balanse men yo, balanse men yo. Di Jezi sovè! Natif natal. Bondye beni w, zanmi m, Bondye beni w. Rezo sosyo yo, moun k ap tande m tout kote, ede m preche mesaj la, paske dyab la pa vle l preche. Fè moun yo tande Jezi nan wo a! M gen 3 levanjil pou m ba w la. 3 levanjil pou m ba w pandan 3 semèn. Premyè semèn nan, s on levanjil, tande, s on levanjil kamyon. Dezyèm semèn nan, amèn, amèn, s on levanjil bato. E twazyèm semèn nan, s on levanjil avyon. Donk, chak semèn nan, levanjil la pran vitès. Nan dezyèm semèn, s on levanjil manman pitit mare men. Tout pastè koken, tout predikatè koken, tout legliz koken, Jezi pral pale avè yo. Di moun kote w la, Jezi nan wo a. Di l sa pi fò, Jezi nan wo a. Aklame levanjil la. Alelouya. Ebyen, Jezi nan wout. Amen, amen. Li nan wout. E pandan Jezi nan wout, li di, men kòman fen tan ap ye avèk kondisyon moral. Dans Luc chapitre 17, verset 28, Luc 17, verset 30. Frè Elvano, sa l di, mon ami? Kot moun k ap li avè m yo, moun entelijan yo, jèn fi ki lekòl yo, jèn gason ki lekòl yo, m konnen n trè entelijan, m konnen w pral nan egzamen filo, m konnen w pral nan egzamen katriyèm, pran san w pou li, e m deklare tout moun ki pral nan egzamen ki te etidye, se pou yo reyisi o non de Jezi. Vini nan kòlèg la. Sa Jezi di la a? Ann li avè m, 3, 4, kisa l di? Ce qui arriva du temps de Noé arrivera pareillement. Ay, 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 ay. Vèsè 30, vèsè 30, vèsè 30, vèsè 30. Ou la, Vano, ou la? Il en sera de même le jour où le Fils de l'homme paraîtra. Fò ti kanpe la. Ou konn sa k te pase nan tan Noa? Lèzòm t ap pran plezi. Sèmina, e pa sa w wè k ap fèt la. E pa sa k ap fèt la, frè Samy. Ee, frè Lele, lèzòm ap pran plezi yo. Jenn fanm, jenn gason ap pran plezi yo. Se kòmsi rien n'était. Li di menm bagay ki te pase nan tan Noa, se menm bagay la k ap pase pandan Jezi gen pou l retounen nan fen tan. Nan tan Noa, sa k te pase? Fanm te konn kouche ak fanm, gason te konn kouche ak gason. Èske n pa wè sa jodi a la a? Okontrè, jodi a la l pi mal. Nan tan Noa, pa t gen kesyon sa m pral di w la. Kesyon ki rele la zowofili. Zowofili se kesyon moun ak bèt. Ay, ou konn sa k dwòl la? Nan kesyon moun ak bèt la, gen ri lidè relijye ki dakò siyen bagay sa. Nan fanm ak fanm, gason ak gason, gen lidè relijye ki siyen bagay sa. Mèt prechè, mèt pale, moun yo pa dakò, mèt prechè, mèt pale. Gon nèg la k fè tèt li pase pou Dye latè ki rele Pap Franswa, li siyen maryaj fanm a fanm, li siyen maryaj gason a gason. Jezi pa di m fanm a fanm, Jezi pa di m gason a gason, Jezi di m yon fanm, yon gason. Di moun kote w la, Jezi nan wo a. Aklame levanjil la. Levanjil la mande w ti dlo wi bèl. Levanjil la mande w ti dlo. Alelouya.